kiyès ki te kontinye peye lekòl sa pou ou? Avan tou, te gen Ministère de la Culture, avan papa, apre antèman an, yo te pwomèt mwen ke y ap peye lekòl pou mwen jiska la filo avèk linivèsite. M te jwenn chans pou yo te peye lekòl pou mwen jiska la filo, men m pa t gentan jwenn chans pou inivèsite. Oh, sa k pase? Kisa k koz pandan yo te pwomèt ou y ap peye inivèsite pou ou? Kòman m kapab di sa? M pa konnen, paske mwen pa t vrèman gen kontwòl moun yo. Alepòk mwen te timoun, mwen pa t vrèman konnen de seri de bagay. Ok, ok. Ok. Yeah. Ok. E answit, m te gen kèk ti kontak, mwen te chache, mwen pa t ka jwenn. Moun mwen te chache, mwen ekri, mwen te rele, mwen te chache, mwen pa t ka jwenn anyen, m pa t ka jwenn okenn èd, okenn èd de lòt moun ki te andeyò de papa m. M pa t ka jwenn okenn èd. Oh, sa vle di tout moun papa w te featuring avèk yo, fè mizik avèk yo, ou pa t jwenn èd moun sa yo? No, m pa jwenn èd moun sa yo. Mwen jwenn èd de twa zanmi papa m, de twa zanmi papa m ki toujou la avè m, ki toujou chak mwa dèfwa ki konn voye kòb pou mwen, ki konn mande m èske m oke, kisa k pase, èske mwen vle, de twa moun. Mwen ka site non yo, se sa pou m big up yo. Ok, yeah, ou kapab. Yeah. Moun sa yo se te Smith George, ki se te manadjè papa m. Depi lè papa, anvan papa m mouri, li te manadjè papa m. Epi lè papa m mouri an, se li menm ki te kontakte m. Se li menm ki te kontakte m, m kapab di an premye. Mada, Mada. Ok. Li te kontakte m, epi mwen menm, li te toujou eseye jere sa avè m, li te fè m fè yon mizik. Ok. Li te fè m fè yon mizik. M kapab di Smith George se yon gwo poto mitan li ye pou mwen. Apre papa m mouri. Ok. Apre sa mwen gen Boudaens, ki se Samuel, li te nan Kimbafi. Yeah. Yeah, apre sa mwen gen Sage Philippe. Moun sa yo, epi se, moun sa yo, se kòmsi yon gwo poto mitan yo te ye pou mwen apre papa m fin mouri. Ok, ok, ok. Men, e, m panse ke, ki pi gwo echèk ou pran depi apre ke ou fin pèdi papa w, ki se Black Alex? Pou mwen, pi gwo echèk mwen pran, se pèdi papa m. Se pèdi papa m. Paske m santi m pèdi papa m twò bonè, gen kèk bagay li te sipoze la avè m pou m ap viv, pou m ap konnen kounya. Yeah, se sa. Se pi gwo echèk m te ka viv. Ok, men ki pi move.